Sa se legim militon an. Pyès moun pa renmen sa. Pou sa Zé Michel fè sa pou legliz la, pyès moun pa renmen anyen. M pa poste l. Legim militon an. Poste yon bagay legliz pou moun yo ka renmen l. Byen gou. Byen gou, byen gou, byen gou. Sa se diri a ki toufe la. Oudeline pote pwa pou mwen. Please. Aha. Mwen manje l avèk yon bon, bon, bon ti pwa blan. Atansyon, atansyon! Li lejè, wi. Hey, met men anba l, please, please, please. Si sòs pa tonbe, je suis mêlée. Il n'y a pas d'autre. Apportez ici. Mete la. Konsèp la pa bon. Mete la. Ok, fòk ti leve kouvèti a. M al montre yo. Pwa blan. Eskize m. Sa se pwa. Ouy, mwen pran ti afè se konsa. Sa e pwa blan. Pwa blan, diri blan e legim militon. Legim militon. Ok, byen? Ok, sa se legim militon. Legim militon. E, fòn ti ranje l byen. Li pa tonbe, cheri. Hey guys. Aha. Sa se legim militon fanm Latibonit. Fanm Latibonit. Moun ki soti Senmak yo, nou panse moun Senmak pa t konn fè manje? Moun Senmak yo konn fè manje e lè yo fè manje se koupe dwèt. Koupe dwèt. Fanm Senmak yo. Fanm Senmak yo, yo koupe dwèt nan legim fèy, nan legim militon. Yo ka ba w sa fèmen zye. Nou pa menm bezwen pè pou nou manje nan men fanm Latibonit ki soti Senmak, nan ti natal. N ap jwenn. Sa e diri a, m te gentan montre nou sòs pwa deja. Kounye a m ap tann li fin byen bagay. Byen, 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 byen bagay paske m santi li gen ti dlo toujou. M ap tann li fin byen, byen, byen bagay. Epi, apre sa, pou m al mete li, pou m al manje. M swete nou enjoy videyo a. Sa se legim militon, diri blan, sòs pwa blan. Mwen swete nou enjoy li. Mèsi bokou.